and one. Sa k pase la? Woy! Yo, what up guys, sa k ap fèt? Se Ro Games on the mic. Byenvini sou platfòm ou renmen anpil la, Banm Zoom TV. Se platfòm ki la jisteman pou kapab enfòme w, fòme w ak pote distraksyon lakay ou. So, jodi a la nou twouve nou nan vil Wanament, nou pral pran direksyon Karakòl. Nou konnen le 7, se pral fèt zòn nan. Gen yon gwo evènman kiltirèl ki pral fèt lòt bò a. Se Mass Konpa Vert Septentrional, l'orchestre septentrional. Nou pral eseye pran enpresyon moun yo sou ki bal yo pral danse e le 7, piske jou pou jou, dat pou dat, Septentrional vè Mass Konpa de Gracia Delva. Nou pral fè wout la ansanm, m swete ke nou rete la pou nou wè tout pakou yo. E pandan nou sou wout la, n ap pèmèt ke yo kapab idantifye yon seri de zòn nou jije ki ap enpòtan pou ou. Nou pral eseye pran enpresyon moun yo sou ki bal yo pral danse e le 7, piske jou pou jou, dat pou dat, Septentrional vè Mass Konpa de Gracia Delva. Ann ale, ann fè wout la avè m, rete la. Certaines sont comme la mer. Certaines femmes sont comme le rhum. Certaines femmes sont comme l'Asie. Et l'Océanie. Poukisa? Jiskaprezan sou platfòm peyi a, Banm Zoom TV, e ou ap fè pakou a avèk nou, se trè enpòtan, nou felisite w pou sa, byen ke nou estime ke ou ka o travay, ou ka an plèn ri, ap gade kòman e jisteman e pakou a ye. Ebyen la nou twouve nou nan kafou Fò Libète, se antre vil Fò Libète, la si w soti Wanament, w ap gen posibilite pou w antre Fò Libète. E la si w soti Kap Ayisyen, w ap gen la, w ap gen posibilite pou w antre e Fò Libète. So, ou konnen e se destinasyon an se Karakòl li ye. Rete la avèk nou pou n fè pakou a ansanm. Ann ale avè m. Ou toujou sou platfòm peyi a, Banm Zoom TV, nou jiskaprezan sou pakou a. Nou prale Karakòl, jan nou te pwomèt li a. Ebyen, nou twouve nou nan Kafou Jezi, Kafou Jezi pou moun ki pa konnen zòn nan. E lè ou rive nan Kafou Jezi, lè w ap soti Wanament, lè w rive nan kafou a, ou ka, si w fè sa, w ap antre Otrou. Epi, si w antre nan wout Ti Koulin nan, nou ka toujou tande pale de zòn sa a. E wout Ti Koulin nan, se ladan l w ap jwenn antre Karakòl la. Ebyen, ann ale avè m, piske nou pral antre nan wout la, jisteman pou n al reyalize pwojè nou gen pou n reyalize pou jodi a. Ebyen, nou kapab di nou prèske rive a destinasyon final nou, piske nou poko rive egzakteman Karakòl. Men nou nan kafou Karakòl. Kafou ki men non Karakòl la. Ebyen la nou di bon ok fòk nou ba w yon ide de zòn nan. E byen avan ke nou antre, byen avan ke nou antre Karakòl pou nou al fè moun yo pale, paske nou konnen objektif la se al fè moun yo, al pran enpresyon moun yo konsènan bal mas konpa ki pral genyen fas a Septentrional jou pou jou, dat pou dat la. Donk, m gen avèk mwen la mes coéquipiers, donk Lincoln Cador, Hit Post TV, frè m, sa k ap fèt? Donk, kòman avanti la te ye? Aba nou la, nou poze, nou poze mon frè. Ebyen, nou pral Karakòl la, nou pral fè rezidan Karakòl yo pale, di yo ki atant yo gen de fèt patwonal lakay yo, kisa yo gen lakay yo de nouvo, paske nou pa konn kijan ane dènyè te ye, men fwa sa nou dwe konn tout bagay. Ebyen, se sa l ye, wi. Ebyen ok, mikwo a gentan nan men BG Vibe deja, mèt pwomo a. E BG Vibe, kòman avanti la te ye, piske nou te sou wout la, e mwen m p ap kache nou mesye, nou t ap fè vitès, kè m t ap sote paske m pa renmen lè machin ap kouri twòp. M salye tout moun ki pral gade videyo sa, ki pral gade bèl entèvyou nou gen pou nou reyalize avèk moun Karakòl. Se yon plezi e nou gen pou nou fè sa nan chak zòn nou pase, chak zòn ki gen fèt chanpèt. Nou gen pou n Limonad, nou gen pou n Plèn di Nò, nou gen pou n Balenbe. Se sa nou pral fè kounye a, fè moun zòn yo pale e lanse de challenge pou jèn yo, pou nou fè kèk ti konparezon, kèk ti challenge. Se pa anyen de mal, men pou n mete vi nan zòn yo, pou n mete gete nan fèt patwonal nan zòn yo. Ofèt, zanmi entènot, rete la avè nou piske fèt chanpèt yo nou tyen aske nou kouvri yo tout kote nou pase. Jodi a se Karakòl nou gen posiblite pou nou frape an premye, ebyen lòt zòn yo n a pral gen opòtinite pou n kapab frape e fò viv kòman fèt la ye, pran enpresyon moun yo, ebyen fè otorite nan zòn yo pale. Donk rete la avè nou, nou pral fè moun Karakòl pale e kòman, ki diferans yo kapab fè antre fèt Karakòl lane dènyè ansanm avèk fèt Karakòl pou ane sila, guys. Ann ale avè m! E nou Karakòl pou n raple tout moun ki branche show a. Alò, se moun Karakòl. Kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye. Kijan w rele? Mwen rele Bien-Aimé Erlande. Talè a m sot di se moun Karakòl ou ye, èske m pa bay manti? Wi, paske mwen Karakòl, se moun Karakòl mwen. Evidaman, pral gen le 7 la, pral gen yon gwo fas a fas, pral gen Septentrional fas a Mass Konpa de Gracia Delva. E nan kiyès nan bal sa ou prale? Bon, mwen renmen Gracia Delva anpil. Ok, sa vle di ou pral nan Mass Konpa? Wi. Ki mizik ou ta renmen danse nan Mass Konpa? Bon, m pa tèlman fò nan tit mizik yo non. M pa tèlman fò nan yo. Men gen anpil mizik ke l fè m renmen. Ok, e ki konparezon ou kapab fè antre fèt Karakòl ane pase avèk fèt ane sa? Bon, m pa konn paske ane pase m te byen pase, men m pa konn pou ane a èske l ap menm jan. Ok, èske ou wè moun yo motive, èske ou wè moun yo gen kè kontan, èske ou wè ki atant, etan done se ou menm ki ap evolye nan zòn nan, kòman ou wè moun yo ap tann jou sa rive? Wi, y ap priye Bondye pi rive paske fèt Karakòl toujou bèl. Toujou bèl. Sa vle di w ap envite lòt moun ki ki pa rete Karakòl, moun ki pa moun Karakòl pou yo vin nan fèt Karakòl chak ane? Wi, m ap envite yo tout la. M ap envite anpil moun. Ok, se byen, se te yon plezi pou n te gen w nan mikwo Banm Zoom TV e a la pwochèn. Wi, dakò, mèsi. Donk, zanmi m, sa k ap fèt? N anfòm, n anfòm, mesye. Kòman w rele, en? An m rele Siksè, Siksè. Siksè! Nou avèk Siksè la, wi. Anben, Siksè, e ou se moun Karakòl? Bon, kanmenm, paske depi w ap viv la, nou se Ayisyen. Paske se pa yon kesyon ou moun Karakòl ou pa moun Karakòl. Se ke depi w anba drapo w, se la m kanpe, ou konprann, m bloke la. E moun Karakòl m ye menm. Ok, e le 7 la, pral gen yon gwo evènman kiltirèl ki ap fèt nan zòn nan. Pral gen Mass Konpa vè Septentrional. E de gwo djaz nou kapab di nan etchenmay la. Donk, kiyès nan djaz sa yo ki ap stimile deplasman w? Bon, mwen m pa gen pwoblèm Mass Konpa, Septan, bon m ka di Septan, ou konn poukisa m di Septan? Septan se yon patrimwàn. Bon, Mass Konpa m pa gen pwoblèm ak Mass Konpa non, men menm m pa vle sipòte mizik ayisyèn paske mizik ayisyèn yo nou ka di enstitisyon yo bay pwoblèm. Ou ka wè de no jou jodi a se mizisyen ayisyen ki met peyi a la. Ou konprann? Kòman ou ka eksplike sa? Kòman ou ka eksplike sa? Pa bliye prezidan peyi Dayiti se Michel Martelly, se yon mizisyen. Lè w pran le ka de Don Kato, se yon mizisyen. Gracia Delva, se yon mizisyen. Jackito se yon mizisyen. Tout se vagabon vòlò. Yo fini avè nou. Si Ayisyen te gen dinite, mizik ayisyen pa t pou moun te sipòte. Alò, se pa mizik la ki gen pwoblèm. Se kapab mizisyen yo, se kapab direktè de platfòm mizikal sa yo ki gen, ki petèt ka gen pwoblèm, ou ka gen pwoblèm avèk yo. Men se pa la mizik an swa. Men se mizisyen an swa, se, ban m di w yon bagay, lè w pran le ka de Gracia Delva ki gen de seri de gwo chanson lirik angaje li t ap chante, ou wè jounen jodi a ki mete peyi a la. Lè w pran egzanp de Jackito, lè w pran egzanp de Michel Martelly, Don Kato, ou wè se nèg yo ki mete peyi a la. Se ke nou fin pran echèk ak tout politisyen, n ay pran chans avèk mizisyen yo, men jounen jodi, gade kote yo mete nou. Si yon nèg ta gen lechwa, poukisa w pral sipòte vagabon sa yo, malandren sa yo? Evidaman, donk, la, m panse ke ou se moun Karakòl Siksè. Wè, m pa bliye non an menn. Ya, Siksè, e ou se moun Karakòl. Lane dènyè, e ou pral fè, ou pral eseye fè yon diferans pou nou antre fèt Karakòl lane dènyè ansanm avèk fèt Karakòl e ane sa. Ki diferans ou kapab fè? A, diferans lan gentan fèt. Li gentan fèt paske lane dènyè, ou wè bagay yo te parèt timid. Apre prezidan fin tonbe, ou wè fèt la te, bon di w, lè w di prezidan Jovenel Moïse, ou wè, ou an di ou wè le gran Nò, ou wè Nò, sitou Karakòl, gen anpil majorite moun Karakòl, yo renmen prezidan. Nou te ka di tout Ayisyen. Men depi prezidan te fin tonbe, pa t gen fèt. Ane pase, bagay yo te vin, men ane sa ou gentan wè fèt la, ou wè Karakòl, ou gentan santi chalè a, bagay la. Ou santi moun yo, ah, monchè, se yon lòt bagay. Ou santi espri de fèt la la. Se yon lòt bagay. Bon, ou konn peyi a pa ka peri. Nèg yo k ap peri, men peyi a pa ka peri, ou konprann? Evidaman, malgre sitiyasyon ekonomik la pa an favè nou, men sa pa anpeche ke nou fete. Bon, nou menm Ayisyen, nou pa bezwen ekonomi non, men chak jou nou fete, depi gen yon bagay kiltirèl, nou wè, kèlkeswa kiltirèl, Ayisyen an pa bezwen, nou fè sakrifis, nou toujou fete. Tout moun se fèt la n ap tann. Bon, m remèsye nou tou, paske m wè n ap fè yon gwo travay, m felisite nou. Konprann? So, men fèt la, ane pase, ane sa se yon lòt bagay, tèt chaje nèt. Pa gen danje zanmi m, se te yon plezi pou n te gen w nan mikwo Banm Zoom TV. Mwen menm tou, mwen menm tou. E banm nou mesye se nèg Wanament nou ye, m di senatè Jackito, men m pa pale sèl li non de li, sispann fè voye monte, yo tout se yo menm ki mete peyi a la, w se ti vakabon nèg yo ye, pa vin bat pou parèt pou parèt fè bèl, paske si ou konn yon nèg ki te senatè. Kon lè nèg yo fin kraze, y ap fè wont yo pral di tout nèg yo se vakabon yo ye, zye pèp la louvri. Trè to yo gen pou yo wè peyi a, sa yo pa vle wè a se li y ap wè, ou konprann. E yo menm tou, yo fè nou mal. Paske etanke de jèn k ap fè yon gwo efò, yo kòmsi avni pwofesyonèl nou, nèg yo fini avè nou. Nou pa sipòte vakabon. Di nèg yo konsa, nou wè yo. Mèsi zanmi m, se te yon plezi pou nou te gen w nan mikwo a. Toujou nan Karakòl, n ap kontinye pran enpresyon moun yo, n avèk yon jèn gason la, e misye rele tèt li Depite. Depite. Sa k ap fèt? Ti Widson Joseph, tout moun konnen sa. E nou Karakòl Pwason, di kote de Loumba. E nou rankontre de jèn k ap bay e bon jan enfòmasyon sou rezo a, an ki konsèn fèt Karakòl e ki diferans ki ka genyen antre fèt ane pase avèk ane Ane sa. Ane sa. Ok, ok, ok. Dabò, èske se nèg Karakòl ou ye? Bon, mwen m se nèg Karakòl natif natal e m menm gen entansyon, m menm gen ide pou m ka vin kandida a la depitasyon. Oh, s on bèl chwa, man, s on bèl chwa, ou pral sèvi peyi w. Oh, jèn yo dwe patisipe nan evolisyon peyi yo, paske on dit l'éducation c'est l'art d'élever, elle prépare, instruit, former, utiliser des enfants à la société. Donk fòk yo itilize nou pou n o nivo devlòpman peyi an, e pa sèl Garry Conille, e pa sèl d'autres lòt nèg, paske nous sommes tous des Haïtiens. Ya, m dakò, m dakò. Ok, pou n rive nan fèt la, e 7 jiyè gen 2 gwo bal. Gen Mass Konpa epi lòkès Septentrional. Gen 2 bal sa yo, nan kiyès w ap ye, nan kiyès w ap kanpe? Ah, m p ap ba w manti paske m renmen Gracia Delva anpil, men pa bliye òkès Septentrional se yon dyaz entènasyonal, se yon dyaz k ap fè koze, e gen lè m pral pran yon mitan pou yo chak. On mitan pou yo chak? On mitan. Bon bagay frè pa m, bon bagay frè pa m. Ok, ane pase, m te nan fèt Karakòl. M te wè jan bagay yo ye. Ou menm, ou se nèg zòn nan, ki diferans ou ka fè ant fèt ane pase a epi fèt ane sa a? Kijan w wè preparasyon ye, kijan w wè motivasyon an ye? Bon, m kapab di w ane sa a gen plis motivasyon. E pa egzanp, paske te gen lanmò prezidan Jovenel Moïse, sa te fè yon ti retade moun yo paske yo t ap plere, yo t an tristès. E se yon prezidan ki te soti nan sikonskripsyon an. Paske lè w di Karakòl Twoudinò se yon sèl sikonskripsyon. Ebyen sa te pote moun yo anpil. E yo te renmen prezidan an pa rapò jan prezidan t ap pale pou devlòpman peyi a. E pou te ba yo kouran, pou te ba yo wout. Ebyen sa te fè yo mal. Jodi a la, e kòm prezidan deja pase, aprè lamò lavi kontini, donk se sa k fè jodi a gen plis motivasyon, e pou w kapab wè ke lè w rive anndan vil la la, kòm se di kote de Lomba nou ye, ou pral kòmanse wè koze, kòman moun yo mobilize pou yo ba Sent Elizabèt yon bèl fèt. Paske Sent Elizabèt te swaf sa, e te gen de ane ki te rate. Ebyen jodi a la moun yo di se sa kala ka wè. Ok mèsi frè pam m te kontan ti pale a frè pam e se te yon plezi epi m swete rèv la reyalize papa jèn depite. M deja depite. Rèd rèd yes yo frè pam sa kap fèt. Nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Ou se nèg karakòl? Ya, nèg karakòl natif natal. Ok ane sa. 7 jiyè, gen 2 gwo bal nan Karakòl. Gen Septentrional epi Mass Konpa. Di m ki kote w ap kanpe frè pa m? Bon, ou konnen pou Septan, chak ane, yon randevou l ye. Men ane sa, li vin pi rèd, pi move, paske ap gen 2 bal, e Mass Konpa epi Septentrional. Bon, fò ka wè pi fò moun motive pou Mass Konpa. Sa k koz sa menm? Bon, ou konnen djaz la ap vini premye fwa, premye premye fwa nan zòn nan. So, e pou rezon sa, pi fò moun motive. Mwen m p ap ba w manti, mwen m ap nan Mass Konpa. Ok, men èske se fanatik Mass Konpa w ye? Bon, m pa ka fin di a 100 pou 100, men m renmen Mass Konpa. Ou renmen Mass Konpa. Ok. Di m ki diferans ou ka fè ant fèt ane sa a epi fèt ane pase? Ki jan w wè motivasyon an ye, ki jan w wè chalè a ye nan vil la? Bon, diferans m ka fè, ane pase, e pa paske fèt la pa t bèl. E pa paske l pa t bèl, men ane sa, li vin pi move. Paske imajine w depi premye premye nan mwa a pwogram kòmanse, jiskaprezan gen pwogram toujou. Ok. Ebyen, mèsi anpil frè pa m, n ap kontinye pran enpresyon yo. M avèk yon bèl madam, yon joli madam. M estime ke mari madam nan p ap jalou du fait ke m di l bèl. E la madam, kòman w ye? M pa pi mal gras a Dye, nou menm? Ou trè byen? Gras a Dye. Kòman w rele? M rele Bota. Bota, ou se moun Karakòl? Karakòl pwason. Karakòl pwason. Ou di m zòn nan gen anpil pwason wi. E bon sa, si w gen lajan w twouve zòn ke w pa jwenn li non papa. Ok, n ap antre dwat o bi. E le 7 la pral gen yon gwo evènman kiltirèl ki ap fèt nan zòn nan. Pral gen Mass Konpa fas a Septentrional. Nan kiyès nan bal sa ou prale? Nan Septan. Ou pral avè mesye a nan Septan? Avè mari m mwen prale. Oh, se byen. Èske mesye a renmen Septan? Anpil. Ah, sa vle di nou toulède nou renmen Septan. Septan bon anpil. Ok. Septan nou danse. Septan nou danse. Sa vle di nou gentan motive, nou gentan achte rad nou la, nou pral danse fidelite, nou pral danse. Alèz, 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 alèz. Ah wè, ah wè, se byen. Alèz. Se byen. Ok, la madam, ki diferans ou kapab fè de fèt Karakòl antre ane pase avèk ane sa? Èske gen plis anbyans? Èske gen mwens anbyans? Kòm fèt la poko kòmanse, se samdi ki lavèy a fèt la. Men lòt ane a Tropicana te vini. Sa vle di fèt la t ap pi bèl, m pa konnen tou. Kòm Tropicana konn pa vini epi fèt la bèl. Konprann? Paske ane sa a, Mass Konpa ap nan plaj la, e septan ap anba Salin. Donk, si e sèten se anba Salin k ap plis gen fèt la. Ou konprann? Ok, se, wi. Lòt ane a Tropicana te la. E septan te la, fèt la te bèl, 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 bèl! Men ane sa nou poko konnen. Nou poko konnen. Nou poko konnen paske se Mass Konpa ap nan plaj, septan ap anba Salin. Sa vle di nou poko konnen. Sa vle di moun k ap deplase pou Mass Konpa, deplase pou Mass Konpa, moun k ap deplase pou Septentrional, ap deplase pou Septentrional. Wi, moun k ap nan Mass Konpa, ap nan Mass Konpa nan plaj la. Mwen menm espesyal se nan septan m ap ye, septan m renmen, septan m ap danse. Nou toujou jwenn plezi nou te swete jwenn nan. Anpil, anpil. Ok la madam, se te yon plezi pou n te gen w nan mikwo Banm Zoom TV e a la pwochèn. Mèsi. Sitwayen, sa ka fèt? Ok, bonjou frè m, kòman w ye la? Ah bon, nou anfòm, nou anfòm piske nou Karakòl la. Nou Karakòl, nou santi nou kontan di fèt ke nou nan zòn nan, nou wè anbyans lan li kòmanse chofe piske dat la poko menm rive. E kòman w rele? Ya, mwen m rele Fanelis. Fanelis? Fanelis, ya, mwen m pa moun zòn nan non, se vann mwen vin vann. Ah ok, ou vin vann nan zòn nan. Vin vann tenis nan zòn nan. Ok, se biznis ou, se biznis ou. Biznis pa m, ya, se sa. Ok, kòman w santi? Èske se pou la premyè fwa ou vin nan zòn nan? Nan fèt zòn nan? M konn vini men pou la premyè fwa, m so m ap patisipe ladan li. Men m konn vini, men se pa nan dat fèt la m konn vini. Ok, ok. La ou vin fè biznis. Men sa pa anpeche ke ou danse djaz ou. Ou djaz ou renmen an? Monchè, le jou sa, si m la m ka al vizite Mass Konpa. Mass Konpa. M al wè senatè a, kòm son te mèt son ti show off ankò, bon. Petèt nèg sa yo patisipe nan kraze peyi a, m pral wè l kantmenm paske m renmen atis la. Ou renmen atis la? Ya, m renmen misye. Ok, men ki djaz, antre 2 djaz sa yo, kiyès nan djaz yo ou panse ki ka fè plis moun? Bon, se pap fè moun wi, paske ou konn son djaz, premyèman, son djaz, li ansyen men son djaz jenès. Paske li gen anpil verite l ap preche, l ap pale kòman pou jenès la konpòte. Se p ap fè anpil moun. Se p ap fè plis moun. Ap fè, se p ap fè moun. Men kòman w santi motivasyon an ye? Èske w santi moun yo motive tankou pou yo ale nan septan ki fè ke ou fè deklarasyon sa a? Mesye evidan m ap di w, ou konnen nasyon ayisyèn nan yo renmen fèt, yo renmen festivite. Sof ou konnen moman an di moun yo pa gen kòb. Moun yo pa gen kòb, bon, ou konnen sa ka koz yo pa deplase an foul men si moun yo ta gen kòb nan men y ap deplase. Ok, etan done se pou la premyè fwa ou vin patisipe nan fèt zòn nan, èske sa, èske ou gentan gon motivasyon ki di ke ok lane pwochèn w ap la? M ap la, m ap la, m ap la. Depi Bondye fè m la, m ap la. Ou santi moun yo akeyan? Ak yo trè akeyan. Toujou nan Karakòl, n ap fè moun yo pale paske nou konnen evènman kiltirèl la ki daktyalite a se Septan fas a Mass Konpa de Gracia Delva. Nou gen avèk nou yon taksimenn e se moun zòn nan siman, e pa vre? Wi. Chofè moto Karakòl, taksi. Ou se moun zòn nan? Wi. Kòman ou rele? Walky. Walky, Walky. Le 7 la pral gen yon gwo evènman kiltirèl, pral gen Mass Konpa vè Septentrional, l'orchestre Septentrional. Ki kote ou kanpe? Non, e Mass Konpa ap reyini plis moun paske tout moun anvi konnen kiyès ki Gracia, ou konprann? Septen li toujou alantou ansanm avè nou nan depatman an. Men pou le moman kounye a la, m deja wè se nan Mass Konpa m ap kanpe. Nan Mass Konpa w ap kanpe? Wi. Èske se pou la premyè fwa e Mass Konpa ap vin jwe nan zòn nan? Wi. Pou la premyè fwa? Pou la premyè fwa. Ki atant ou de djaz la, piske se djaz sa k pral eksite deplasman w? Non, ou konnen Gracia se yon gwo atis li ye, paske m sonje 2000, Gracia te fè yon albòm ansanm avèk Zenglen, bagay tèt chaje nèt. A di atis prefere m menm Gracia ye. E se pou la premyè fwa ou pral danse mas konpa? Pou la premyè fwa, m toujou wè Gracia sou videyo, sou telefòn, men m pa wè vizavi, sa k fè m pa pran vyèy nan mas konpa. Ok, sa vle di ou pral fè foto avèk atis la? Si l posib, m ap fè foto kanmenm. Ok, etan done ou menm se moun Karakòl, ki diferans ou kapab fè de fèt Karakòl antre lane dènyè ansanm avèk ane sila? Non, ane sila li, ou konnen, lòt ane a pou lanmò prezidan Jovenel la, fèt la te enpe biza, men aktyèlman la, apre lanmò Jovenel la, m sispèk ke fèt la pi bèl ane a. Fèt la pi bèl ane a? Wi. Ki mesaj de motivasyon ou ta renmen voye a tout moun ki pral fete, e moun ki pral nan bal yo, moun ki pral nan pwogram DJ yo, ki mesaj de sansibilizasyon ou ta renmen voye bay moun sa yo ki pral patisipe nan fèt la? Yon mesaj m ta voye pou tout pèleren k ap vin nan fèt la, di moun chofè k ap kondi pa bwè, chofè moto k ap kondi tou pa bwè, sa nou pa ta gen vyolans nan fèt la, pou fèt la pi bèl, pou pa gen mò. Ou ta renmen lapolis fè travay yo? Anpil. Bon bagay zanmi m, se t on plezi pou n te gen w nan mikwo Banm Zoom TV. Nou toujou nan Karakòl, enpresyon moun yo trè enpòtan pou nou de gwo evènman kiltirèl sa ki pral genyen nan zòn nan. Pral genyen mas konpa vè septantriyonal. Nou gen avèk nou yon gran paran zòn nan. Kòman w ye gran paran? Bon, nou pa twò mal non. Kòman w rele? Pierre Fritz. Pierre Fritz, ou se moun Karakòl? Yeah, moun Karakòl natif natal. Moun Karakòl natif natal. Ok, moun se moun Karakòl natif natal. Ok. Gran paran pral gen septantriyonal fas a mas konpa de Gracia Delva nan ki bal ou prale? Nan septan m prale. Nan septan? Men èske chak ane ou toujou danse septan? M toujou ale. Ou se fanatik septan? Wi, anpil m renmen. Ou renmen septan? Menm gen, m gen, m gen, lè m ta mouri e septantriyon m la ki pou fè, ki pou fè lantèman m. Oh! Sa se yon gwo deklarasyon, sa se yon gwo deklarasyon pou tout fanatik septan, tout djokannèl septan. Alò, alò nou kwaze avèk yon djokannèl septan. Antouka, gran paran ou se moun zòn nan, e ou leve nan zòn nan, ki diferans ou kapab fè antre fèt ane pase avèk fèt ane sa? Sa m ta vle di w, m pa, ou konnen chak bagay vini, chak bagay vini ak repriz pa yo, m sipoze depi o kòmansman m wè si l ap pi bèl ane sa. Ok, fèt la ap pi bèl. Ane sa. Ou wè moun yo motive? Motive anpil. E lè m di nou motive, n ap tann septantriyonal. E sa k ap fèt zanmi m? Bon, nou la n ap gade. Ok, jodi a nou pral fè ti pale ansanm avè w pou w ka ban nou enpresyon de fèt patwonal zòn nan ane sa a. Ki atant ou de fèt patwonal la ane sa a? Bon, e m trè kontan ansanm avèk nou apremidi an. E non pa m se Germil Compère, mwen menm se yon sitwayen k ap viv nan komin Karakòl. E aktivite ke m mennen se taksi moto ke m fè e m gen lòt aktivite ke m antreprann e ke akoz de konjonkti peyi an pa gen anyen nou blije lage nou nan sa ke n ye a. E pou fèt patwonèl la a Karakòl se yon bagay ekstraòdinè ane sa. Paske depi premye Karakòl deja an fèt. E 7 ap gen 2 bal. E ke se Septentrional ki pral jwe avèk Mass Konpa k ap jwe nan plaj la. Bon, Karakòl est en fête. Nou menm moun Karakòl, nou toujou fyè pou fete fèt sa a, ki se fèt Elizabèt, ki se patwòn vil Karakòl. E m trè kontan avèk nou e se sa m te ka di. Ok, e ki kalite aktivite kiltirèl ou konte patisipe ladan ane a? Pa egzanp, tankou ap gen septan, ap gen mas konpa k ap jwe nan menm dat. Bon, e pou aktivite kiltirèl yo, an patikilye, m ka di mwen menm m la pou m al nan mas konpa paske Gracia Delva E kòm on ansyen senatè yonn, lè fini se atis pa m tou. E septan ap toujou la, se septan nou konn danse, chak ane nou danse septan. Men pa rapò a Gracia ap vini e nan zòn nan, se pou la premyè fwa, bon, m ap oblije al nan Gracia Delva e ankò se ansyen senatè nou. Ok, se byen. E ou menm an patikilye, kisa ou anvi wè, kisa ou anvi viv, kòman ou anvi viv fèt lan ane sa? Bon! E mwen ta renmen pou fèt la pase byen pou pa gen kenn pwoblèm. E ou konnen peyi a yon peyi ensekirite. Men sèlman Karakòl, Karakòl sekirite a pa tèlman egzajere paske menm si menm lè egzijans polisye yo la, moun Karakòl trè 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 sivilize. E an tèm de sekirite, m konnen Karakòl p ap gen pwoblèm. Fèt la ap pase kalm. Ok zanmi m, antanke moun Karakòl tou, e ki enpòtans fèt sa genyen pou ou menm? Enpòtans fèt la ekstrèmeman enpòtan paske lè w gade fèt, yon fèt patwonal Karakòl, e fèt Elizabèt, pami gran chanpèt yo, li menm m kwè li pami yo, e m kontan pou fèt k ap fèt lakay mwen. Toujou nan kad aktivite pou n fè moun yo pale sou enpresyon yo e de gwo evènman kiltirèl sa ki ap genyen antre Septan Trional ansanm avèk Mass Konpa de Gracia Delva. Nou Karakòl, nou jwenn avèk jèn sa, nou di fòk nou pran enpresyon jèn nan. Jèn, sa k ap fèt? Tout bagay anfòm, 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 e bò kote pa w? Bon, tout bagay anfòm wi frè m. Kòman w rele? Bon, ok, non pa m se Josima. Josma? Wi, Josima. Bon, sa va pou yon gwo, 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 gwo kokennchenn bagay ki gen pou fèt e m ap kontan sa pou m patisipe. Paske m se yon moun, m kapab di, m pa moun zòn nan, men konparativman m vin nan zòn nan, m apresye zòn nan pou aktivite k ap fèt e m vle patisipe nan tout bagay nèt k ap fèt. Alò, ou se moun ki zòn? E Pòtoprens. Ou se moun Pòtoprens, ou vin Karakòl, ou vin enjoy ansanm avèk moun Karakòl. Egzakteman. Ok, e kisa w konprann de gwo evènman kiltirèl sa ki pral genyen an, Mass Konpa fas a Septentrional? Bon, sa pa yon gwo, gwo, gwo bagay li ye. Paske anpil moun pale de li nan zòn nan, men m poko viv sa k pral fèt la. Ok. Men m tande pale de li e mwen m ap patisipe. Ok, e se ki djaz nan 2 djaz sa yo ki pral eksite deplasman w? Mass Konpa, Mass Konpa. Mass Konpa, de Gracia Delva. Mass Konpa. Gracia pa di m ou son ti Gracia la, zanmi. Gwo bout tonton Gracia. Alèz. E sa vle di ou gentan prepare look yo la ansanm a madanm ou pral danse? Tout bagay nèt gentan prepare la. Ok. Ou konprann? So tout bagay gentan prepare, tout bagay ap fèt. Ki mizik ou t ap renmen Gracia jwe nan bal la? Bon, misye gen yon pakèt bèl mizik men an reyalite m pa vle ba w manti, mwen tout sa k vini l ap jwe m ap danse tout nèt. W ap danse tout? Tout nèt. Pa enèje, kòman w konprann e motivasyon moun yo, lòt moun ki nan zòn nan e sou deplasman yo, e pa egzanp ki djaz ou santi moun yo plis motive pou ale deplasman? Mass Konpa yo pale de li anpil, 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 anpil. E Mass Konpa? Wi, yo pale de li anpil nan zòn nan. Ankò tou, bon, tande. Gon pil bagay k ap fèt, gon pil bagay ki gen pou fèt tou. Epi Mass Konpa se yon djaz mwen renmen anpil, gras a wè Gracia Delva, sa se atis pa m, sa se bagay prefere m, madanm mwen, yon pakèt moun planifye pou al danse Mass Konpa. Egzakteman. Ok zanmi m, se te yon plezi pou n te gen w nan mikwo a e a la pwochèn. Ok, pa gen pwoblèm. N ap kontan wè w nan Mass Konpa paske n ap la wi. M ap la, m ap la, rèd rèd. Bon bagay zanmi m. Rèd rèd. La nou nan Santa Maria Plage, ebyen nou n ap kontinye pran enpresyon moun yo sou fèt zòn nan epi sou 2 gran aktivite ki pral fèt 7 jiyè, Mass Konpa fas a Septentrional ki pral fèt nan lòt zòn men Mass Konpa ap fèt isit la menm. Frè pa m sa k ap fèt? Apa nou, apa nou, sa k ap fèt, kòman nou ye? Bon, nou anfòm jiskaprezan. E èske w se nèg zòn nan? Bon, mwen m pa nèg zòn nan, men nèg Okap mwen ye, men mwen se pèleren. Donk sètadi ke zafè fèt se afè pa nou. Ok. E èske w toujou la chak ane? E sa fè 2 ane swivi mwen la. Ok. Kijan w te wè fèt ane pase a parapò fèt ane sa? Bon, e se toujou prèske menm anplè lan, paske menm motivasyon yo, sof ke petèt ke e ou konnen moman yo pa menm moman, sa ka rive ke gen moman moun yo gen ti bagay nan men yo plis, gen moman tou bagay yo vin an degradant, men jiska mentenan se menm motivasyon an. Ok, ane sa a gen 2 gwo bal, Septentrional fas a Mass Konpa, e Mass Konpa li menm k ap jwe nan plaj la menm isit la, ki bò w kanpe? Bon, e mwen menm se fanatik mizik. Fanatik mizik, m pa vrèman detèmine yon kan pou m kanpe, se kote bagay la, kote dlo a koule pi fre a, se la m ye. Men sepandan, pa rapò a sa m tande lari a ap di, ta sanble ke e Mass Konpa p ap ka kanpe devan Septentrional pa rapò a sa m tande k ap di nan lari a. Men mwen antanke ti jèn, si m t ap kanpe, m t ap toujou kanpe bò kote Mass Konpa, men jan lari a ap pale la, ta sanble Mass Konpa p ap ka kanpe la. Sa vle di, pou Septentrional gen anpil motivasyon. Anpil, anpil motivasyon. Anpil motivasyon, tout moun gentan prepare la pou yo vin danse Septentrional le 7 jiyè la. Ok, èske w panse Mass Konpa ka ranplase Tropicana? Paske chak ane Tropicana dabitid toujou jwe Karakòl. Ane sa a, Tropicana li menm, li Etazini, l al fè yon toune. Èske w panse Mass Konpa ka ranplase Tropicana nan zòn nan? Bon, e jiska mentenan, e a 80 pousan, m ap di non. A 80 pousan, m ap di non paske e nan depatman Nò, le gran Nò, sa vle di pran tout Nò, Nò yo nèt, yo konnen gen 2 gran òkès. Se Septentrional epi Tropicana d'Haïti. Ou konprann? Donk sa ka toujou rive ke e ti mesye yo gen talan e yo fè zafè pa yo. Men jiska mentnan ranplase Tropicana se yon lòt kalkil. Toujou nan plaj Karakòl, plaj Santa Maria, nou avèk 2 jèn gason la ki pral pale avè nou e de zòn nan, de fèt la. E m gen avè m la yon sitwayen, sa k ap fèt? Bon, m byen, m pa pli mal non, gras a Dye. E se ki jan w rele menm? Bon, non pa m se James, siyati an m se Jean Baptiste. Ou se nèg Karakòl? Non, mwen se nèg Twou di Nò. E konbyen tan w gen w ap viv nan zòn nan? Bon, anpil tan m gen m ap viv Twou di Nò, paske m gen 42 zan nan tèt mwen. Ou konprann? Se Twou di Nò m fèt, e la m grandi. Jodi an, bon, m deside, m di m ap vin Karakòl, m ap vin pran yon ti van. Pou fèt la m wè, bon, m wè k pral fete a, m di m gen kèk jou m pa vin Karakòl, m di jodi a fò m vin vizite zòn nan pou m wè kijan fèt la pral balanse, ou konprann? Ok, e ki diferans ou ka fè ant fèt ane pase a epi fèt sa ane sa la? Bon, e fèt ane pase avèk fèt ane sa, bon, m wè fèt sa jodi an, ane sa, e ap pral mye ke ane pase a. Paske pa rapò de sa ke m wè ki ap vin fèt kounye a la, m wè se yon lòt bagay. Se pa menm sa k te la otrefwa a. Ou konprann sa m vle di w la? Wè moun yo pi motive. Bon, moun yo pi motive paske m felisite yo nan sa, nan sans ke yo pran fèt la, yo pral balanse fèt la. Dimanch si Dye ve m kwè Mass Konpa ap vin jwe. Bon. Sa se yon felisitasyon tou paske fèt e Mass Konpa ap vin jwe Karakòl e l ap fè moun Karakòl plezi anpil paske pou mwen, pou mwen menm wi, se pou la premyè fwa m apral tande fèt e Mass Konpa k ap vin jwe Karakòl. Ou konprann? Sa felisitasyon pou tout moun Karakòl e tout e moun k ap soti atravè Twou di Nò, ou konprann? Ou menm ki w ap kanpe menm ou menm? Bon. Bon m ap kanpe a m poko genyen l menm. Tou senpleman m ap la. Moman an rive pou nou remèsye tout moun ki te sou pakou a avèk nou, ki te rive Karakòl avèk nou e ki t ap swiv seri entèvyou ke nou te gen ansanm avèk moun ki te gen posiblite pase nan mikwo Banm Zoom TV e pou sezon fèt sa. Eben, epizòd la li sanse fini. Se moman pou nou remèsye chak grenn moun ki te travay yo, ki te lakay yo, ki te an plèn ri, ki t ap gade kòman e kòman seri entèvyou t ap fèt, kòman pakou a te ye sou wout la. E donk, BG Vibe. Wi, jan w sot di la, e Ogem, se yon plezi e pou n te fè moun yo pale, pou n te pran enpresyon moun yo nan zòn nan, paske se yon bèl bagay. E n ap fè l nan chak zòn nou pase. N ap remèsye tout moun ki te pale e tout moun ki pa t vle pale tou, nou remèsye yo tou, tout moun gen chwa yo. Epi n ap di tout moun Karakòl bòn fèt. Enjoy! Rèd rèd! Bon bagay, se moman pou n pase mikwo a tou a Lincoln Cador Hit Post TV. E sètènman li gen mo pa l. Bon bagay! Bon ke m di mèsi avèk tout moun ki te patisipe nan show a, moun nou te rankontre sou wout nou, ke nou te pale ansanm avè yo, ki te pale avèk nou tou avèk plezi. E m di mèsi a nou menm tou ki ap gade videyo a depi o debi jiska final. Mèsi egalman a Roguemps Toussaint e direktè Banm Zoom TV. Bon bagay, fò nou remèsye moun Karakòl, paske moun Karakòl trè akèyan e n ap di e moun ki ap gade videyo sa ki andeyò de Karakòl, nou kapab vini Karakòl, nou kapab vini nan fèt chanpèt Karakòl e chak ane, piske moun isi a la se moun ki trè akèyan, moun ki konn kijan pou yo apresye moun, moun ki lè w vini, lè w rive lakay yo, yo di w byenveni. Se pa moun tankou lè w rive lakay yo, ou mande yo yon ti dlo ki pral ba w vinèg. Donk, n ap envite ou menm ki ap gade videyo sa, ki andeyò de peyi a oubyen ki nan yon lòt zòn anndan peyi a, vin nan fèt Karakòl, piske aswè a la, e non, le 7, le 7 pral gen yon gwo evènman kiltirèl, jan nou sot gade seri entèvyou yo, e pral gen Mass Konpa de Gracia Delva face à l'orchestre Septentrional. Donk, à la prochaine!